Bonjour Frandy. Comment vas-tu? Anfòm, anfòm, anfòm. Comment vas-tu? Anfòm, anfòm. Plaisir de t'accueillir sur le plateau de cette émission que tu as baptisée. Et Jean Venel est de Haïtiz. Jean Venel est journaliste. Jean Venel était à Radio Caraïbes. Et aujourd'hui, il a créé Haïtiz. J'ai mon téléphone avec moi. Je ne sais pas si c'est Josias qui va faire le partage avec vous, mais je vais vous montrer combien ça peut être intéressant d'avoir Haïtiz. Jean Venel, le temps que je recherche, présente-nous Haïtiz. E m ap salye tout telespektatè Tele Kiskeya yo. Ou pale de pasaj mwen nan Radio Caraïbes, men Kiskeya se rasin mwen. Sa w di m la? Kiskeya se rasin mwen. M pa t konn sa. Se lakay mwen. La radio, tu as commencé à la radio ici? Oui, oui, j'ai commencé à Radio Kiskeya. C'était quelle année? M demare nan Kiskeya an 2003, c'était en janvier 2003. Oh! Donc, ça fait 15 ans. Ça fait déjà beaucoup. Temps passe vite. Et toute mon histoire à la radio, ça, c'est Kiskeya comme point de départ. Donc, et j'ai beaucoup de redevances envers cette équipe de, ah oui, de Radio et Télé il est bien, il est bien de le dire. Donc, il y a l'aspect théorique dans le métier, mais il y a l'aspect pratique qui est surtout, surtout très important. Mon expérience auprès de l'équipe de Kiskeya m'a beaucoup aidé. Et si aujourd'hui je suis la personne que je suis, c'est parce que j'ai commencé avec cette belle équipe. Merci déjà. Ouais. C'est bien de prendre le temps de dire merci. On dit que la reconnaissance est la mémoire du cœur. Ah oui, oui. Donc, oui. Chaque fois reconnaissant, et tant mieux, et non seulement pour toi, ça te permet de grandir, mais aussi la personne envers laquelle tu es reconnaissante, ou bien l'institution dont tu parles là. Certainement. Par exemple, et je suis que Madame Pierre-Paul ou bien Marvel, très contente de ça. Ah, et pas de reconnaissance, pas de développement non plus. Si w pa rekonesan pa rapò a moun ki ba w jarèt, donk l ap difisil pou jwenn lòt moun ki ede w vanse. E youn pi gwo m ta ka di w evènman, premye evènman nan lavi radyo m, se lè m pral ranplase Sony Bastien nan emisyon, nan jounal maten an. Donk, on lundi matin, Ah, donc tu remplaçais Sony? Oui, et Sony m'a appelé pour me dire, et Casseus, c'est toi qui présente le journal ce matin. Donc, déjà, prendre le micro à la place de Sony, c'est... Sony, C'était la toute première fois. Non, j'étais déjà à la radio, j'étais déjà à la radio. Ah, oui, mais pour la présentation. Pour la présentation, exactement. Donc, remplacer Sony Bastien au micro, par devant le public de Sony Bastien. Ah oui. Gwo challenge. Icône, se pa ti challenge. M pa janm bliye moman sa. E vrèman, m pa janm bliye moman sa. Donk, se vrèman ma grande, grande première. Tu es tout ému, hein, d'être de retour chez toi? Ah oui. Bon, m pa konte jan m twò lwen tou. Non, non, mais c'est toujours... Zile a pa bezwen pran, hein, pou l di se li ki mennen Jean Venel la. Jean Venel te moun kay deja. E antretan, pandan w ap pale an, mwen jwenn Haïtiz sou telefòn mwen. Josias, tu es avec moi? Allons dans mon téléphone. M pral montre nou Haïtiz. Mesdames, messieurs, c'est plus simple, hein, avec les yeux, de voir ce que Jean Venel a créé. Depuis combien de temps? Haïtiz, J'étais à New York que tu me l'as fait découvrir il y a déjà un an. Oui, oui. Haïtiz, se yon pwojè ke n ap travay sou li depi 2014. E vrèman, se anpil volonte. Se anpil volonte ki pèmèt ke Haïtiz egziste jodi a. Haïtiz, trè rapidman, m di ke se pi gwo, pi enpòtan, pi enpozan platfòm mizik ki egziste. Haïtiz se pi gwo achiv mizik ayisyèn nan. Jodi an la, Haïtiz reyini plis pase 70 000 tit nan mizik ayisyèn nan, nan repètwa mizik ayisyèn nan. L ap difisil pou w ap chache yon tit nan mizik ayisyèn nan pou w pa jwenn li sou Haïtiz, paske nou kreye yon katalòg ki ale dè zane 40 a nos jours, e ou gen tout varyete mizik sou li, tout kategori mizik. W ap chache mizik konpa, w ap chache mizik evanjelik yo ki trè ra, e w ap jwenn yo sou Haïtiz, w ap chache mizik rasin, mizik... Là, par exemple, je suis sur l'interface là. Ah oui. Ok? Attends-moi, je vous dis, t'inquiète pas. Et à la recherche? Si w al nan rechèch, ou tape yon tit, ou tape yon tit o aza konsa. O aza pou moun yo wè, hein. Wi. Epi, yon tit, yon albòm, kèlkeswa ki kategori an, l ap vrèman difisil. Ah wi, w ap jwenn. M anvi tann yon ti Ana Cilia. M ap jwenn li? Ah, sètènman, sètènman. Ok, ban m gade pou mwen. Se yon klasik. Ti Paris. On va voir. Hein, Jean Venel, tapez le nom de la musique, de l'artiste ou du groupe à rechercher. Ouais. I did. Je l'ai tapé. Sa l poko monte. Alors, faut que, n'en voulez pas, Jean Venel, c'est mon téléphone qui est insupportable. E bon. La, nan pati rechèch. Bon, men. Nan pati rechèch ke w ale an, sètènman, w ap jwenn tout mizik Ti Paris ki egziste. Donk, imedyatman w tape, paske nou bay de posibilite. Nou ba w posibilite pou chache mizik la pou kont li, e nou ba w posibilite tou pou chache albòm mizik la ye sou li a. Wi, mwen menm m fè tou lè de. E fò m di moun yo, yo ka menm. La se plis entènèt ou k ap bay pwoblèm la. Se entènèt la k pa bon. K ap bay pwoblèm. E Haiti se yon platfòm an liy. Menm Maurice Sixto m tande sou Haitiz. Wi, an plis de mizik ke nou ofri sou Haitiz, nou ba w posibilite a tout blag ki egziste, nou ba w posibilite a tout pyès teyat ki anrejistre, ke nou jwenn, ki egziste. Donk, Haitiz se, e an plis, jounen jodi an la, si w ap tande yon mizik sou Haitiz, ou ka pataje l sou Facebook, ou ka pataje l sou WhatsApp, ou ka imè, gou ou nan moman an, ou ka pataje l avèk tout moun pou konnen kisa w ap tande nan moman an. Donk, Haitiz se vrèman pi gwo platfòm, pi enpòtan platfòm k ap fè pwomosyon mizik ayisyèn nan. Haitiz se yon platfòm ki gen de fas. Nou gen fas mizik lan, e kounye a la, si w tape Oui, je vois aussi que tu tapes des textes, oui, oui, un petit peu comme Loop. Oui, oui, on est dans l'actualité aussi. Si tu vas sur haitizmusic.com, HAITIZ MUSIC, haitizmusic.com. Si se madam koneksyon entènèt ki t ap pèmèt mwen fè sa, men sa, c'est pas évident, hein. Mais tu peux quand même parler. M gen enpresyon m pral fè l sou yon lòt telefòn. Donk, et si tu vas sur haitizmusic.com, donc tu Il faut d'abord télécharger l'application. Non, non. Là, je parle pour le web. Il y a le site haitizmusic.com. Ok, je vais y aller sur le web. Donc, tu trouves le site et il y a aussi l'application Haitiz. Sur l'application Haitiz, tu trouves la facette musique et la facette news. Et sur le web, tu as haitizmusic.com et haitiznews.com. Donc, ah, mais là, tu m'apprends quelque chose. M panse aplikasyon an, fò m te genyen l pou m tande mizik yo. Non, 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 ou gen dwa sou òdinatè, ou gen dwa sou òdinatè, ou vle tande tout mizik ayisyèn ki egziste, ki pase nan son feeling ou, w ap jwenn li. Jis fè haitizmusic.com, HAITIZ MUSIC.com. HAITIZ MUSIC. MUSIC. .com. .com. Ok. Oui. Donc, pourquoi cette application? Déjà parce que il y a, juste avant Haitiz, il y avait une rareté dans l'accessibilité à la musique haïtienne. E lide an vini, se paske mwen menm te gen yon fristrasyon deja ki te frape mwen. W ap chache yon tit, ann di, w ap chache yon tit Jetex, oubyen w ap chache yon tit, m pa konnen, Ti Paris, jan w sot di an. Epi, ou gen difikilte pou jwenn li. Oui, ou gen difikilte pou jwenn li. Comment tu te débrouilles avec les droits d'auteur, par exemple? On a un accord avec le Bureau haïtien des droits d'auteur pour que, paske Haitiz se non sèlman rann repètwa mizik ayisyèn nan aksesib, men se tou enskri mizik ayisyèn nan, n ap pale de volè mizik lan, se enskri mizik ayisyèn nan nan nouvèl dinamik de rentabilité économique. Kisa nou pwopoze avèk Biwo ayisyen dwa dotè? Selon règ Biwo ayisyen dwa dotè, chak lè on medya kèlkonk difize on mizik ayisyèn, radyo, televizyon, kèlkonk, ou ta sipoze peye on goud pou chak difizyon. On goud pou chak difizyon. Nou menm sa nou pwopoze. Vèse où sa? À la SACEM? Non, non, vèse au Bureau haïtien des droits d'auteur. Ah! Ouais, donk. Men kòman? M ap eseye wè cheminman. Kòman? Kòman ou difize a la fin d'un période X, ou fè on rapò ke ou difize tan kantite mizik e ou vèse l. Epi biwo ayisyen dwa dotè li menm, li chaje l pou li fè vèsman an bay otè lan. An fonksyon de sistèm ki egziste ke m pa fin twò konnen. Donk nou menm sa nou pwopoze, nou di ke nou menm, diferans ki gen ant nou menm avèk radyo oubyen televizyon an, lè radyo ap difize yon mizik, petèt 15, 20 mil moun ap tande l. Nou menm, nou pwopoze pou n peye prèske pa inite d'écoute. Chak lè Frandy tande yon mizik sou Haitiz, se tankou w te fè, menm lè w pa foure men nan pòch ou, se tankou w te fè otè la kado 50 santim. Donk nou menm nou peye a chak fwa yon moun tande yon mizik sou Haitiz, nou angaje n pou n peye 50 santim. Kijan nou fè kòb sa nou menm? Nou gen plizyè estrateji ke nou itilize. Premyèman, se piblisite. w ap wè si w ap tande piblisite, si w ap tande yon albòm sou Haitises, nou ofri yon ti piblisite de 30 segonn a chak de mizik. Ki vrèman pa nwi. E nou gen afichaj tou kòm piblisite, epi nou gen plizyè lòt estrateji nou mete an plas pou nou rann ke Haitises rantab. Men kòb sa a n ap bay lan, nou konte bay lan, nou konte bay li chak lè yon mizik rive 50 000 ekout. Donk, la a vrèman, pandan, Oh, 50 000 ekout. Donk, sou chak 50 000 ekout, nou konte vèse 25 000 goud nan Biwo Ayisyen Dwa Dotè pou eyan dwa mizik lan. Ah, se sipè. 50 000 ekout, se ryen, men, paske la, kounye a, nou konsidere ke 50 000 ekout, se 50 000 goud. Non, 50 000 ekout, se 25 000 goud. Donk, se 50 santim pa ekout. Ah, 50 centimes. Non, tu as parlé d'une gourde tout à l'heure. Non, non, une gourde pour la radio, la télévision, nous autres, c'est 50 centimes par écoute. Ah, Diferans ki genyen an, se ke lè Radyo Kiskeya, pa egzanp, difize yon mizik, oubyen lè Télé Kiskeya difize yon mizik, gen 20 000 moun ki tande l. D'un coup, nou menm, se chak lè yon grenn moun tande. Donk, se la a la diferans. Pa egzanp, ou gen dwa ap tande yon mizik kreyòl la, ou sot pase la, an menm tan w ap tande l, gen 50 lòt moun k ap tande l, donk sa fè 50 goud. Sa fè 25 goud. Donk, se un peu ça. E nou konsidere ke premyè ane nou an la, se yon faz de pwomosyon, de stabilite, paske de tanzantan, w ap jwenn de moun ki di w men sa yo ta renmen, epi n ap amelyore, letan ke pou nou rantre a tout vitès, m ta ka di w, e pou pèmèt ke platfòm nan kòmanse rantab a eyan dwa mizik yo tout bon vre. Tout à fait. Donk, Haitises se yon platfòm mizikal, men an menm tan tou, se yon sit d'information. Se yon sit d'information sur l'actualité. Politique, culturelle, sociale. Tout enfòmasyon, tout enfòmasyon, tout enfòmasyon ki gen rapò avèk, tout enfòmasyon, tout sa ki gen rapò a laktyalite, nou ladann. Haitises, c'est sur mon téléphone, mais c'est aussi où en Haïti? Haitises, se a Turgeau. Adrès fizik nou, se 167 Turgeau. E nou gon biwo. Donk, men Haitises se yon platfòm an liy, avan tou. Donk, nou prezan sou tout rezo yo. E anplis, m ap raple l ankò, gen anpil moun ki konn aplikasyon an, men si w ap travay nan biwo, kèlkeswa kote w ye, si w vle tande mizik, fè haitesmusic.com epi w tonbe sou li, oubyen si w vle gen aksè avèk news nou yo tou, se haitesnews.com. Donk, Haitises la son, Haitises News, epi Haitises Music. Music. Ok, super. Donk, c'est une plateforme à double facette. Ouais, j'aime bien et m te di w sa depi 1 an, m dekouvri Haitises, m pataje l ak anpil lòt zanmi m aletranje, paske alepòk lè w te fè m dekouvri l la, m asire w, e Ozetazini, mwen renmen mizik ayisyèn anpil, men souvan m te oblije gon USB pou m ap transfere tout sa m renmen yo, epi pou chak kote m prale m prale avè yo, men depi m dekouvri Haitises, je vais où je vais, menm bal wi m te fè, m te fè yon ti fèt wi Ayiti. Youn nan success story m ta ka di w ke mwen menm fè fas avèk li pa rapò a Haitises, e yon lè mwen desann Miami, epi m rele yon chofè, yon Uber, epi chofè a vin chache mwen, se yon Ayisyen, erezman, m tonbe sou li. Epi pandan m nan machin nan, misye di m, èske w vle tande yon mizik ayisyèn? M di misye, bon, ban m sa w genyen. Misye di m, non, w mèt chwazi nenpòt. M di misye, oh, ou gen tout mizik ayisyèn? Misye di m, ou mèt chwazi youn o aza. Epi m chwazi, m di misye, bon, ban m yon Skah-Shah, Pòtoprens Skah-Shah. Skah-Shah gen yon bèl mizik ki rele Pòtoprens, ke m, yon trè, trè bo tèks. Epi, efektivman, misye, m di misye, a, kote ou jwenn mizik sa yo? Misye di m, yon aplikasyon ki bo konsa. Ayayay, e l pa konn a mèt aplikasyon l ap pale. Donk, bon, m kite mistè la, m pa menm eksplike l. Men m di, a, oke, ban mwen li, epi misye pataje l avèk mwen. Men sa, lòt eleman ki enpòtan nan Haitises tou, se ke yon moun k ap fè mizik, ou ka poste mizik ou sou Haitises pou kont ou. Paske Haitises ba w posibilite pou kreye yon pwofil, ou kreye yon pwofil e apati de pwofil lan, si w gen yon mizik ke w fè, ou gen dwa mete l sou li epi w pwomot mizik ou via Haitises. Donk, e anplis de sa, Haitises ba w posibilite ou menm Frandy, ou gen dwa monte sou Haitises, ou kreye playlist ou, kantite mizik, nou ba w posibilite pou kreye 5 playlist, chak playlist sa yo ka gen 25 tit sou yo, epi si w vle ou ka rann piblik playlist sa. Donk moun gen dwa wè ki mizik Frandy renmen, ki mizik Frandy koute. Donk, Et c'est gratuit tout ce que tu dis? Wi, tout sa se gratuit. Tout sa se gratuit. Ok. Mwen, m ta, c'est vrai que, bon, m gen de lan men m, hein, on les appelle des smartphones, parfois qui rendent nous très idiots aussi, hein, soit dit en passant, quand on l'utilise mal. Mais toi, tu es dans la technologie, tu es dans tout ça, mais yon aplikasyon, èske se yon bagay ki difisil pou kreye? Non, aktyèlman gen plis ke 4 milya aplikasyon ki egziste. Wi, men kòman on fait une application? Donc, déjà, il faut avoir les connaissances qu'il faut en programmation. E jeni m ta ka di w ki dèyè travay Haitiz lan, se Kiabson Louis. Kiabson Louis se responsab teknoloji nou, se enjenyè an enfòmatik nou. Se li menm ki travay pratikman tout Haitiz, alafwa web, alafwa aplikasyon yo. Epi nou gen Francis Zephyr ki li menm jere tout sa ki gen rapò a kesyon vizyèl. Si w wè Haitiz lan yon ti jan bèl, li pwòp, se gras a konesans ke Francis Zephyr genyen. Epi, bon, nou gen Junior Metellus, ke sètènman ke w konnen, ki avèk nou, ki nan tout sa ki gen rapò a pwomosyon Haitiz. Epi avèk tout lòt zanmi ki ap ba nou koudmen pou pèmèt ke moun konprann nesesite pou pa kite deja nan aspè mizik lan, mizik ayisyèn nan mouri. Paske jodi an la, nou pratikman rantre nan sa nou rele fast food music lan. E si m mande w, pa egzanp, avan dènye albòm Harmonik lan, ki mizik Harmonik te genyen ki t ap mache. Donk, ou ka pran anpil tan pou jwenn li. Enkwayab. Enkwayab se nan dènye albòm nan la. Ok. BM. BM se nan dènye albòm nan la. An di w avan dènye albòm nan, avan dènye albòm nan, m panse anpil moun kòmanse bliye. Ah, wi, wi, wi. Pa egzanp, anpil moun kòmanse bliye Nou Bouke, Mwen Bouke. Mwen Bouke, ki poutan se te youn nan meyè tit Harmonik genyen. Donk, nou rantre nan sa m rele pratikman se fast food music lan. Bagay la tèlman prale vit. Bagay la tèlman prale vit, ou gen tandans bliye. E se lè w al tonbe sou mizik, ou di, ah! Gad mizik sa, mizik sa te make m. E se menm bagay ki rive avèk mizik angaje yo tou. Egzakteman. E yo menm, sinon yo menm ke yo mouri pi rapid tou, paske souvan se à la faveur d'une manifestation. Donk, gen de mizik, gen de mizik m ta ka di w ki te fè hit il y a 5 ans, ke radyo pa menm pase ankò. Donk, pou jwenn mizik sa yo, bon, kòm jan m di a, il y a 5 ans, ou ka jwenn li sou YouTube si w vle. Men ann di ke yon mizik ki te fèt an 99, pa egzanp. Ok? Yon moun tankou Sylvidar, m sonje ki te gen de tit ki t ap mache. Radyo pa pase mizik sa yo pratikman ankò. Non. Donk, e se pa... Oubyen Rosie Cadet, pa egzanp. Rosie Cadet, moun sa yo pratikman pa egziste dans la diffusion. Ah, regarde, tu vois, ici, à Zile Variété, j'ai découvert quand je commençais justement avec l'émission, on chante ki rele Fanm sou zile. Fanm sou zile, ou pa ta di ke c'est du fait sur mesure pour Zile Variété, mais au fait, c'est une chanson de Wesner Bellegarde, écrite en 99, et après qu'il ait été le champion du concours Chanter Noël à Télémax. Men m pa kwè gen anpil moun ki konn albòm sa. Egzakteman, egzakteman. E se sa Haitiz ofri. Nou menm nou pa rantre nan fast food music lan. Nou kite mizik yo la. Gen de mizik ou pral, ou k ap pase jodi an la, apre demen ou pral bliye l, epi lè w vin sou Haitiz, ou di, ah, epi sa raple w yon moman, sa raple w yon... Donk Haitiz se non sèlman sa, pou pèmèt ke repètwa mizik ayisyèn nan, li egziste pou toujou, men tou se yon espas de rechèch tou pou moun ki vle reflechi, pou moun ki vle konnen davantaj sou mizik ayisyèn nan. Paske mwen menm, youn nan travay m ap fè aktyèlman la, ki gen pou l sòti trè byento, se gade pa egzanp evolisyon sonò ki gen nan mizik la. E m ap fè l atravè Bossa Combo. Si w pran albòm Bossa Combo sòti dan lèzane 70 yo, epi w vin pran albòm Bossa Combo sòti dan lèzane 80 yo, ou ka gade ane pa ane ki evolisyon sonò ki genyen nan mizik ayisyèn nan. M pran travay pa m nan, li fèt sou Bossa Combo kòm eleman. Men gen anpil lòt bagay, menm nan tèks angaje yo. Pa egzanp, si w gade tout, pratikman, m ap pran konpa, menm mizik evanjelik yo tou. Rasin nan, pa nan pa. Fò n raple gen mizik evanjelik sou. Wi, tout, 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 tout. E pratikman. Gen prè de 300 albòm mizik evanjelik sou Haitiz. E, pa egzanp, si w ap gade 86, 87, w ap gade prèske tout tèks nan moman an gen rapò a yon sèten angajman. Egzakteman. Ayiti libere, egzakteman, egzakteman. Donk, e m panse ke yon moun, yon inivèsitè, yon kirye ki vle konnen, ki vle konnen davantaj, Haitiz la se meyè kote pou ale. Donk, gen moun ki di, poukisa Haitiz pa gentan demare, de bagay konsa. Nou di ke Haitiz li pa la pou l kouri. Li la pou l chita on richès, on patrimwàn. Donk, l ap prale, l ap prale jan l dwe ale. Oui, moi j'aime aussi répéter que la vitesse comparée à la direction, moi je préfère la direction parce que la vitesse, beaucoup vont vite, mais ils ne vont nulle part. Men direksyon w ap pran se li ki enpòtan. Si Haitiz la depuis un an, e li deja gen, dis-moi, tu as combien de téléchargements, d'applications? Pour l'application, on est à près de 120 000 téléchargements. E pa rapò o mache, se pa anpil, men se pa rapò a sa nou menm n ap konstwi, se deja bokou pou nou. E nou gen prè de 16 000 vizit pa jou. Donk, sou sit web lan. Donk, se deja enteresan. Question difficile. Est-ce que Haitises fait vivre son papa? Haitises, c'est un investissement. Donc, pour tout investissement, il y a un commencement. Le commencement, c'est s'offrir soi-même, s'offrir tout ce que tu as. Et puis après, le fruit viendra. Attendre, oui. La patience est amère parfois, mais son fruit est doux. Ah oui, oui, oui. N'est-ce pas? En tous les cas, moi, je souhaite longue vie à Haitises. Je souhaite encore de nombreuses pages HTLM à Haitises. Et puis quoi d'autre? Toi, beaucoup de succès dans ton entreprise et dans celle, hein, future que tu auras à entreprendre, c'est certain. Ou se on moun ki bouje anpil. E bon, Haitises an kounye a gentan gen lòt pitit. E m sipoze pral genyen lòt pwodui derive tou. Wi, sètènman. N ap grandi, n ap reflechi anpil. E paske fòk ou, teknoloji a prale tèlman rapid, ou oblije ou menm e reflechi a yon vitès vrèman enteresan. Sinon, l ap kite w dèyè. Donk, Haitises, se vrèman au jour le jour, n ap reflechi sou li au jour le jour, paske ou gen dwa vire je w la, gade w ap gade iPhone sa la, donk 10 la gentan sòti, ou vire je w la, lè w gade w wè 15 gentan sòti. Donk, teknoloji an prale rapid. Kòm nou menm nou nan espas teknolojik la, donk nou oblije ap reflechi, epi gade detanzantan kijan nou ka pozisyone n sur le marché. Paske gon kesyon de teknoloji, gon kesyon de mache tou. Donk, si w pa bat pou rete vivan sur le marché, e demen w ap regrete, jodi a la w ap gade gon seri de konpayi ki pa egziste ankò. Lontan, lè t fè telefòn, w ap tande pale de Nokia. Kounye a Nokia pratikman pa egziste paske tou senpleman Nokia nan domèn teknoloji a epi li kite yo bwè l. Donk, sa vle di fòk ou oblije ap mache avèk le tan. Up to date. Se kòm il fut un temps en Haïti, à chaque kafou te pase, ou te gon cybercafé. Wi, jounen jodi, pa gen bagay konsa ankò. Pa gen bagay konsa. Donk, on moun ki te envesti tout ou menm nan cybercafé, donk ou fè fayit pratikman. Donk fòk ou oblije ap mete w au pas avèk la teknoloji. Donk se sa n ap fè au jour le jour, au jour le jour n ap fè sa nan Haitises. E se sa k fè w ap wè jodi a la, m di w, si w ap tande yon mizik la, ou gen dwa deside w pataje l sou Facebook, moun wè sa Frandy ap tande. Donk, e gen de lòt bagay n ap vin ansanm avèk yo ankò. Super, Jean Venel. Longue vie à Haitises, une application haïtienne pour faire la promotion de la musique haïtienne de 1920. De 1940, disons de 1940, paske tit ki pi ansyen ke nou genyen sou Haitises lan, li date de 1940. Ah, men genlè m pral fè yon ti pataj avè w, paske mwen m gen 1920. Ah. Enteresan. Oui, donc de 1940 à date, à date, à l'époque contemporaine. Wi, paske, wi, n ap update au jour le jour. Wi, e nouvo tit yo tou, tout nouvo tit yo, tout nouvo tit yo. E, petite question, tout moun sa yo, èske yo tout dakò ke mizik yo sou platfòm nan? Non. Il y a pas eu d'objection? Non, avantaj, ah, non, avantaj ke nou genyen, se ke se yon avantaj, wi, m rele l yon avantaj, piske, Pa egzanp, mwen gen Languichatte. Wi. Ok? Wi. E m konnen ke pou la famille Beaubrun, il y avait un petit problème avec les droits d'auteur et tout ça. Comment on gère ça? An Ayiti, sa jere senpleman. E Biwo Ayisyen Dwa Dotè gen eksklizivite sou tout èv ayisyèn. Donk ou pase pa yo? Wi, depi w pase pa Biwo Ayisyen Dwa Dotè, donk ou sanse gen aksè. Bon, se yon monopòl ke anpil moun ap kritike, men se li ki la jiska prezan. Oui. Autre chose, est-ce qu'on copie tes... Non, non, non. Sur Haitises, il y a pas de possibilité de téléchargement. Non, on écoute. E paske si nou kite w. On consomme sur place. On consomme sur place. Paske si nou kite w ou telechaje l, nou p ap gen posibilite pou nou kontabilize l. Donk, on écoute. Voilà. Et on regarde aussi, madame, messieurs, Zile Variété. Merci Jean Venel. Merci Frandy. Si tu as un dernier mot, c'est maintenant. Merci Frandy. Merci à ma collaboratrice Yolette Duperval. Non, tu n'as pas parlé d'elle, hein. Tu as été très économe. Hein? C'est ma collaboratrice. Elle travaille à Haitises. Non, elle travaille au ministère de la Défense avec moi. Comme, ah, oh oui, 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 c'est vrai. C'est vrai que tu as d'autres chapeaux. Oui, c'est la directrice des ressources humaines du ministère. Merci, madame, d'être là. Ki se yon konseyè 24 sur 24, jan mwen renmen di l. Donk, merci à Yolette Duperval ki akonpaye mwen. Merci à Kepson Louis, ingénieur Kepson Louis, ki nan Haitises avèk mwen, Junior Metellus, ki ap goumen avèk nou tou, epi san konte Francis Zéphir ki avèk nou. Donk, se tout yon ekip ki ap travay pou nou wè si nou ta ka pèmèt ke Haitiz la egziste, konsèvasyon nou, paske nou rele tèt nou konsèvasyon. Oh, yon ti kesyon anvan pou ale a. Haitiz la pa gen mizik ki gen obsenite, pa vre? Haitiz pa rantre nan jijman de valè sa. Te konesan. Non, wi. Non, nou pa rantre nan, nou pa rantre. Paske, que l'on veuille ou non, mizik ki... Je te demande pas d'approfondir. Oui, non, non, juste rassure-moi. Non, hein, les oreilles, c'est chasse gardée, m pa bezwen pè. Non, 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 non. Quand tu es sur Haitiz, c'est toi qui choisis. Oui, je sais que c'est moi qui choisis. Bon, dans les choix, il n'y a que les titres. Un titre peut ne pas être évocateur, epi m rantre sou li, kè m kase. Wi, e sa, jan m t ap di w, se ke nan Haitiz nou pa fè jijman de valè yo. Nou pa fè jijman de valè. M pral fè ti gade nan pati sa. Non, mais je crois pas. Je crois pas. En tous les cas, non, tu ne le feras pas. Non, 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 konprann byen, konprann byen sa m di w la pou pa gen anbigite. Nan Haitiz nou pa fè jijman de valè nan sou tit yo. Pou di mizik sa pa bon, non, pou n di non, nou pa fè jijman de valè. Paske ke l'on veuille ou non, kèlkeswa travay lan, li fè pati de patrimwàn nou, ke l'on veuille ou non. Li fè pati de patrimwàn nou. Donk, nou menm nou ekspoze l. Paske sa w pa renmen an, gen lòt moun ki renmen l. Donk, m pa, e sa fè... Ou pa fè diskriminasyon, ou pa fè retansyon. Non, non, nou pa fè retansyon. Ou kite tout. Nou kite tout. Men si w pa genyen tou, se tan mye. M pa konn si se tan mye ou si se pa tan mye, men, donk, lè Frandy pral chache, Frandy ap... Frandy pral chache an fonksyon de sa l ap chache a. De sa k enterese l. E si l jwenn sa, l jwenn se pa l. E, donk, li gen dwa di sa, m tou kategorize sa, sa m pa gen dwa janm vin sou li ankò. Donk, gen sa. Super, Jean-Venel, tu sais combien j'aime bien taquiner, c'est juste pour te taquiner, mais c'est aussi pour me rassurer, et parce que c'est vrai, comme tu l'as dit, tous les goûts sont dans la nature, ou pa ka bay restriksyon, di sa pa ladan, prohiber ou quoi que ce soit, mais je pense que... Pa rapò a kesyon lan, mwen gen de repons m toujou gen. Ban m di sa trè rapidman. Gen de mizik, si se mwen ki t ap chwazi mete yo, gen de mizik m pa t ap janm mete, paske efektivman yo gen obsenite, paske m estime ke mizik la mal travay, paske m pa renmen fòm tèt chantè la oubyen maestro a. Men gen de mizik tou m pa t ap mete tou, paske m twò renmen mizik lan tou, paske gen de mizik ou pa pataje. Mwen menm, pa egzanp, yon atis tankou Rigaud Duvernay, gen de mizik ke l genyen, se de mizik m pa anvi pataje a moun tou. Donk, il y a ça aussi. Ou konprann? Ou tankou machann ki tèlman renmen bagay yo, epi finalman li pa vann yo tout. Egzakteman. Donk, se sa. Donk, an Haitiz, nou pa fè jijman de valè lan, nou mete tout, paske jan n di w lan, se yon patrimwàn ke n ap eseye konsève. Donk, nou mete tout, e lè w al sou li, ou fè chwa sa ou vle. Voilà. Vous avez le libre arbitre, mesdames, messieurs, Haitiz, HAITIZ .com. Wi, Haitiz. Musique.com. Et la plateforme, si tu vas sur haitiz.com, w ap jwenn, w ap gen aksè a tout de platfòm yo. Men si se sou telefòn ou, ou pral sou Play Store. Play Store oubyen App Store, w ap telechaje Haitiz, HAITIZ. That's it. Epi w ap jwenn tout bagay e anpil mizik, je vous assure, c'est intéressant e gen de mizik ke mwen m pa t konnen, ke m dekouvri, c'est très bien fait, c'est catalogué par ordre alphabétique, avec les années, et vraiment, chapeau, Jean Venel, et félicitations, je suis très fière de toi. Mèsi, mèsi, mèsi a Zile Variété, mèsi a Radio Télé Kiskeya. Jan m di an, rasin mwen, alma mater mwen, donk, Ou lakay ou. Mèsi, m lakay mwen. Ou nan zile w. Sètènman. Voilà. Men sou ou nan zile an tou, madam, mesye, paske c'est pas encore fini, exactement 10h45 bonnes minutes. Nous allons, dans ces 15 minutes qui nous séparent de la troisième tranche de Zile Variété, enchaîner avec trois rubriques. Trois rubriques. La première sera Astuce du jour, préparée par les bons soins de Manou et de Sébastien. Après astuce du jour, vous allez apprendre comment éliminer le surplus de sel dans vos plats. Nous allons faire le pont avec la rubrique étiquette et savoir-vivre. Aujourd'hui, il y a des choses qu'on dit, mais malheureusement, qui ne se disent plus. Par exemple, à tes souhaits. Vous le saviez? Moi non plus. Bon appétit. Mais non, on dit bonne dégustation. Il y a encore beaucoup de ces petites nuances importantes à savoir dans la vie de tous les jours. Étiquette et savoir-vivre, c'est fait pour ça. Ce sera suivi du prénom du jour, Clara. Et puis, on va mettre la boucle avec notre Chanter pour changer de la semaine qui sera Parce que le besoin, bay Ayiti yon chans, mache adwat agoch, mache boule, yè ankò, e se te Gerit. Donk, Ayiti bezwen yon chans, ba l yon chans, Chante pou chanje an, se chak jou, du lundi au vendredi. Ça fait quatre bonnes rubriques qui vont s'enchaîner sur vos petits écrans. Ou nan zilo la, wi, pa bouje. M ap tounen aprè tout sa, paske nou pral nan thème du jour. Mèsi ke w chwazi Tele Kiskeya, mèsi ke w branche Zili Varyete.